Bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen di bonswa paske li aswè pou mwen la. E si ou jwenn chans w ap gade videyo sa yon lajounen, m ap di w bonjou e m ap mande w kòman w ye. Non pa m se Don Judex e se avèk anpil plezi ke m rantre lakay ou, ou menm ki jwenn chans w ap gade videyo sa, mwen gen yon nouvèl pou ou. Men avan menm mwen ba ou nouvèl sa, kite m di w sa, ke lagras, lapè e lamou de Dye ki depase entelijans tout lòm nan, ke l akonpanye w nan moman sa, depi jodi a pou tout tan. Ke lamou de Dye, ke lapè de Dye, ke lagras ke Bondye bay la, li akonpanye timoun ou yo, k ap soti rantre chak jou ki pral lekòl. Ou pa konn sa k pase yo nan lari, ou pa konn sa k ap pase nan klas yo. Ke gras Bondye kouvri yo. Ke gras Bondye kouvri w, ou menm k ap kondwi kèlke kilomèt chak jou pou aktivite kotidyen ou. Ke gras Bondye akonpanye w, fanmi w an jeneral. Ke gras Bondye kouvri w, ou menm ak tout fanmi w. Ban m mande w kòman w ye. Kòman w ye? Mwen espere ke ou trè byen avèk Jezi e aswè a, ki se 7 mas 2026, mwen gen yon nouvèl pou ou. Wi, mwen gen yon nouvèl pou ou, e nouvèl la pa lòt ke Jezi Kris ap retounen. Nan kèk grenn minit, mwen vin di w Jezi Kris ap retounen. Ou menm ki poko ranje koze w avèk Jezi Kris, li lè, li tan pou chache fè sa. E gen yon sèl mwayen ou ka aksepte Jezi nan lavi w, se pandan w ap viv la. Paske lè w kouche, lè w alonje nan sèkèy la, there's no way ou p ap ka fè sa ankò. Ou p ap ka fè sa ankò. Mwen vin di w aswè a, jodi 7 mas 2026 la ke Jezi Kris ap retounen. Jezi Kris ap retounen. De nos jours se bonm k ap tire dans le monde, se tranbleman de tè, se grangou, manman kont pitit, pitit kont manman. Sa yo se siy ki pwouve nou ke Jezi Kris pa lwen pou retounen. Anpil tranbleman de tè. Sa k pase lakay nou, sa k pase tou pre nou. Anpil gè dans le monde. Anpil famin dans le monde. Wi, sa yo se siy ki di nou ke Jezi Kris ap retounen. E li lè, li tan, ou menm k ap tande pawòl sa a, depi lè w te ti katkat, li lè, li tan pou w aksepte Jezi Kris nan lavi w. Pa tann se lè w fin vye. Pandan w jèn fanm nan, pandan w jèn gason an, mwen vin di w aksepte Jezi Kris nan lavi w. E pa fè lasourdorèy, pa di ke w pa t janm tande yon moun te di w sa, p ap gen ekskiz. P ap gen ekskiz. Ok? P ap gen ekskiz. Ou menm k ap gade videyo sa ki poko fè lapè avèk Kris, mwen vin di w li pa yon jwèt. Pa kite plezi mond sa genyen w. Pa kite plezi mond sa genyen w. Pandan w ap fè pwogrè pou maryaj ou a, pandan w ap fè pwogrè pou lekòl timoun ou yo, pou kay ou bezwen an, pou machin de rèv ou a, pandan w ap fè pwogrè, pwojè, I'm so sorry, pou whatever sa w ta bezwen an, sonje, nimewo 1 an sipoze Jezi Kris. Paske, du moman ou pa gen Jezi Kris, tout sa w t ap planifye yo, yo pa anyen. Yo pa min anyen. Anpil fwa w ap tande de milyonè, de milyadè, miltimilyadè mouri. Lè yo prale, y ale anyen, lè men vid. Men kite m di w byen, ou menm ki mouri nan Jezi Kris, tout bagay pa fini pou ou paske ou gen espwa yon jou ou pral rejwi avèk Papa w anwo nan syèl la. Moun ki mouri avèk Jezi Kris se byennere yo ye. E lèzòm k ap viv sou tè sa a gen de bagay k ap ret tann yo, ki se lanfè, ki se paradi. Paradi, kite m vin di w, li la pou moun ki aksepte Jezi Kris. Pou moun ki te fè chwa de Jezi pandan yo t ap mache sou tè sa, pandan yo t ap viv sou tè sa. E lanfè, li la pou moun ki te chwazi vire do bay Jezi yo, ki te renye Jezi yo. Pou lè kriminèl, lè zasasen, lè bandi. Pou moun ki pa chwazi aksepte Jezi Kris yo. E se pa yon jwèt lanfè. Gen yon sèl mwayen pou ekate w de lanfè. Yon sèl mwayen. Se le sang de Jésus. Aksepte Jezi Kris kòm sovè w e mèt ou. Aksepte Jezi Kris nan lavi w kòm sila san l te koule pou padon peche w yo. Konsa, ou va gen lavi. E m ap vin di w sa, Jodi a ki se 7 mars 2026 sa ou tande mesaj sa mwen pa vin mande w pou ni like ni kòmante ni abòne ni pataje l men sèlman m vin di w ke Jezi Kris ap retounen Jezi Kris ap retounen Lanmò trè kout gen anpil ki pi ki te pi jèn pase w ki mouri deja. Ou pa konn konbyen tan w ap fè pou viv. Genyen ki viv 100 tan, ki mouri san Jezi. Genyen ki viv 50 tan, ki mouri san Jezi. Genyen ki viv 10, 15 an, ki mouri san Jezi. Men kite m di w, ou se yon moun ki trè malere si w ta gen chans ou ta mouri san Jezi. Aksepte Jezi pandan li tou prè w la. Jezi Kris ap frape. Ok. Jezi Kris, he is knocking on the door. Aksepte Jezi Kris. L ap frape nan pòt ou. L ap frape nan pòt kè ou. Aksepte Jezi Kris. Pa kite se nan yon operasyon. Pa kite se nan yon move aksidan. Jezi Kris pran moun jan l vle. Pa kite se pandan fòs ou fini an. Pandan w jèn gason an. Pandan w jèn fanm nan. M ap di w sa byen. Mwen menm m se yon jèn gason tou m te ka deyò a, m te ka nan mond lan. E se la m te ye. Men jiskaprezan m ap pale avèk ou a, m te ka la. Wi, mond sa a ofri anpil bèl bagay se vre. Men tout bèl bagay sa yo, yo se lanmò. E se lanmò etènèl. Mwen menm m ap vin di w sa. Jezi Kris te di nan pawòl li, l ale, l al prepare yon plas pou nou. Èske ou menm ou pa ta renmen nan plas sa? Èske ou menm ou pa ta renmen nan plas sa? Aksepte Jezi, paske ou menm ki pa ki pa t jwenn tan pou te aksepte Jezi Kris, o dènye jou, Letènèl va di w, deyò! Les chiens! Deyò! Aksepte Jezi, se pa yon jwèt. Aksepte Jezi, se pa yon jwèt. Jodi a, mwen vin di w li. Ke w vle l, ke w pa vle l, ke w renmen l, ke w pa renmen l, Jezi Kris ap retounen. Ke w dakò, ke w pa dakò, ke w aksepte l, no matter what, Jesus Christ, l ap retounen. L ap retounen vin chèche legliz li a. L ap retounen vin chèche moun ki te fè volonte l yo. Li se lè, li se tan pou ou menm k ap gade videyo sa a pou w aksepte Jezi Kris. Mwen rekonèt ke mond sa a ofri anpil bèl bagay. Men, pawòl li di, kisa sa t ap vo? Kisa sa t ap vo pou ou, pou ta posede tout bèl bagay sa, tout sa genyen nan lemond, pou ta posede lemond, epi pou ta pèdi nanm ou? Nanm ou pi chè ke tout lòt bagay. Jezi Kris, Bondye vivan an, li gade sou kè. Li pa gade sou aparans. Li pa gade sou bèl vizaj. Li pa gade sou klas ou te fè lekòl. Li pa gade sou fanmi ou. Li pa gade sou zanmi ou, sou ran sosyal ou, kanè bank ou, kantite kòb ou genyen. Jezi Kris pa gade sou sa, li gade sou kè. Aksepte Jezi Kris. E ou menm ki jwenn chans tande videyo sa, pap gen ekskiz pou ta di ke ou pat tande. Yon jou, yon lè, yon frè, yon pastè, yon predikatè, yon zanmi te vin di w aksepte Jezi Kris. E gen yon sèl mwayen pou w fè sa, se pandan w ap viv la, paske aprè lanmò, se jijman. Aksepte Jezi Kris. Ok. Non pa m se Don Judex, mwen renmen w anpil, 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 e mwen vin di w aksepte Jezi. Aksepte Jezi e ke lapè e lagras de Dye rete avèk ou, ke lapè e lagras de Dye ki depase entelijans tout moun la rete avèk ou jodi a pou tout tan, pou tout tan. Jezi Kris renmen w e mwen renmen w anpil, anpil tou. Don Judex, n ap kwaze nan yon lòt videyo.